M fè videyo sa spesyalman pou chak grenn moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. Pou m voye di yo kouraj. Gon jou l ap jou kanmenm. E m ap tou pwofite di chak grenn moun k ap gade videyo sa, ou menm ki an Ayiti, ou gon moun Sendomeng, ou wè ki toujou panse avèk ou, pran sa avèk kè. Ou wè yon moun ki Sendomeng, li voye 1000 pèso pou ou, menm si ou ta wè yon moun Etazini li voye 100 dola ameriken pou ou, konsidere 1000 pèso a li menm jan avèk 100 dola ameriken an. Poukisa? Yo pa gen menm valè vre non. Men wè moun ki Sendomeng lan, lè w wè l voye 1000 pèso pou ou, se kòmsi se 100 dola ameriken l voye pou ou. Ban m di w sa klèman, si w pa konprann. Pa egzanp, yon moun ki Sendomeng k ap travay, sa e moun ki nan vi Sendomeng wi k ap konn sa. Yon moun ki Sendomeng, pa egzanp, l ap travay, rapid imigrasyon pran l, fè l bay omwen 8000 pèso, dèfwa l bay 15000 pèso. Ou ka konprann? Pou l bay tout kòb sa, e dèfwa imigrasyon konn pran l 2 fwa. Li oblije l ap fè sakrifis sa. Li pa dakò retounen Ayiti paske Ayiti pa gen anyen ki bon pou le moman. Ayiti ap bon wi, men pou le moman Ayiti pa gen anyen ki bon ladan. Li oblije rete l fè sanwont. Men wè moun sa, lè l voye 1000 goud, 1000 pèso pou ou, pran l a kè. Menm si w ta gen yon moun, ou ta gen 20 moun Etazini k ap voye 100 dola, 200 dola pou ou, wè moun ki voye 1000 pèso pou ou a etant Sendomeng, etant Repiblik Dominikèn, ou dwe pran sa a kè. Paske moun sa l fè anpil sakrifis avan l voye kòb sa pou ou. Ou menm k ap viv Sendomeng, mwen ba w kouraj. M konn kisa w ap pran. E m konnen yon jou Bondye ap retire w nan sa w ye a. Ke Bondye beni w. Pataje l bay yon moun ou konnen Sendomeng, ba l kouraj avèk pawòl sa.